Pa bliye guys, swiv mwen sou tout rezo sosyo yo ki se Katy Boko. Hey guys, kòman nou ye? Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Avan menm mwen rantre nan videyo a, m ap di mèsi avèk ou menm ki abòne avèk chanèl la, ki pataje, ki kòmante, ki like. M ap di w mèsi, mèsi enfiniman. Mwen sonje mwen te fè yon videyo sou chanèl la, m te pale de diferan tip de mask ou ta sipoze fè pou cheve w pandan yon mwa. E gen anpil moun ki te kòmante, ki te di, oh, m ta renmen wè lè w ap fè mask sa yo. Enben, mwen kòmanse avèk seyans sa. M ap bat chak mask mwen fè pandan mwa pou m pataje l ansanm avè nou. Konsa n ap gen yon ide de 4 mask mwen fè pandan yon mwa pou m pran swen cheve natirèl mwen yo. Sa mwen pral pataje avèk nou jodi an, se yon mask pwoteyine mwen fè lakay mwen, m ap fè l avèk diri. Kisa w ap bezwen? W ap bezwen yon ponyen diri ki pa twò anpil. Sa pral depan de ki valè cheve w genyen. Nou ka wè, m gentan mete dlo m cho deja. Donk mwen pral lave diri an. Epi, m ap pran nou talè, n ap wè kijan mwen fè l. Se kantite diri sa mwen mete, m pa konn si nou kapab wè l. Li vrèman pa anpil paske mwen pral bouyi li. La mwen fin lave diri an, kòm nou kapab wè li. Kounye a m ap mete li nan dlo cho a. Epi m ap kouvri l. Pandan mwen genyen diri m nan k ap bouyi, m ap kouvri li pou l bouyi. Nou prale avè m nan yon lòt bò pou m ka prepare likid pou m mete nan mask ke mwen pral fè pou cheve m nan. M ap kite l bouyi pou li byen, byen, byen kwit. Ou menm, pandan w ap bouyi l lan, ou ka deside, ou menm pandan w ap bouyi l la, ou ka deside mete yon ti jenjanm ladan l, ou ka deside mete yon ti lay ladan l. Donk mwen menm, mwen pa deside mete bagay sa yo paske m ap bat pou m fè yon mask 100% pwoteyin. Ok guys, n ap kite l bouyi la, epi lè l sèch, n ap tounen. Yes, pou nou prepare faz likid lan, n ap bezwen pèsi oubyen moringa, nenpòt fèy oubyen nenpòt te nou te ka genyen, yon enfizyon de te, nenpòt bagay nou te ka genyen, n ap ka itilize l. Mwen menm, mwen te deside itilize pèsi nan plas nan pa m nan. Sa m fè, mwen lave pèsi a, apre sa mwen mete dlo sou li, apre sa mwen blende li. Lè m fin blende l, kounye a, m ap koule l, epi tou m ap pran dlo pèsi a. Sa k fè mwen pa t fè enfizyon, se paske m pa t ap gen tan. Si w gen tan ou menm, ou ka fè yon enfizyon nenpòt bagay. Lè m fin koule l, se sa mwen jwenn kòm dlo pèsi. Nou kapab wè li byen vè, se li menm mwen pral okipe. Kounye a, mwen tounen nan diri a. Kòm nou kapab wè, diri an gentan fin, li pa fin sèch sèch nèt, men m ap kite l frèt. Mwen panse lè l fin frèt, lè sa a l ap sèch. Yes, kòm nou ka wè, diri a fini sèch, li fin frèt. Mwen kite l byen frèt, byen byen frèt. Kounye a, kisa m fè? Mwen mete l nan blendè a. M ap konseye w fòk ou kuit diri a byen pat, epi fòk ou byen blende diri a. Sinon, ou ka regrèt ou te fè swen sa. Ok guys, apre sa, lè m fin mete diri a nan blender lan, kisa m ap fè? M ap ajoute yon ze ladan l, epi m ap ajoute myèl ladan l, epi tou m ap ajoute lwil doliv ladan l. Ou menm ou ka mete nenpòt lwil ou vle, nenpòt lwil ki fè w byen, nenpòt lwil ki sou men w. Ou menm si w pa genyen fèb powozite menm jan avè m, ou gen dwa chwazi pa mete myèl la, ki pa yon pwoblèm. Mwen menm, sa k fè m chwazi itilize myèl, se paske m gen fèb powozite. Kòm nou ka wè kounye a, mwen vide dlo pèsi mwen an nan diri a nan blender a. Apre sa, mwen pral lage yon grenn ze ladan l. Ou menm ou gen dwa chwazi mete yon ze, de ze, sa depan de ki valè cheve w genyen. Pa bliye m di nou fòk ou pa fè anpil diri, paske depi w kwit yon diri li pat, l ap vin vrèman fè anpil. Apre sa, mwen mete myèl ladan l, jan m te ka di nou an. Apre sa, mwen mete lwil doliv ladan l. Apre sa, mwen pral kòmanse blende yo. Ou ka fè swen sa, ou ka gade l nan frijidè. Si w gen frijidè, ou ka gade l nan frijidè kòmsi ou konjele l. Si w pa gen frijidè tou, konsa w ka mete yon konsèvan kosmetik ladan l pou w ka itilize l plizyè fwa. Ok guys, apre sa mwen blende li. Mwen bat pou m byen blende l, pou m pa rete kras. Ou menm si w pa gen pwoblèm lè w fin fè swen pou cheve w, kras rete nan cheve w, li pa yon pwoblèm. Donk ou menm si w pa renmen lè pil kras rete nan cheve w, fòk ou byen blende l. Paske si w pa byen blende swen sa, ou ka regrèt ke ou te fè li. Lè m fin blende l, se avèk sa li sanble, nou ka wè m ap separe l, m ap sere sa m pral sere pou lè m ap fè lòt swen pwoteyin mwen nan lòt mwa k ap vini an, epi mwen pral pran sa pou mwen itilize a. Kòm nou ka wè guys, mwen te gentan bay cheve m shampoo deja, mwen pral pase swen pwoteyin nan sou cheve m kounya. Pa bliye, lè nou gen fèb powozite, lè w fin bay cheve w yon swen pwoteyin, fòk ou ka bay cheve w yon bon bon aprè shampoo. Aprè sa, pou bay cheve w yon bon idratasyon. Sinon, w ap kase cheve a. Paske nou konnen fèb powozite pa twò byen dijere pwoteyin. Se pa pou otan pou pa ba l pwoteyin, men lè w fin ba l pwoteyin nan, fòk ou gon fason pou trete li pou pa kase cheve a aprè. Kòm nou konn tout pwosesis la deja, m ap pase tretman de pwent cheve m jiska nan rasin cheve m, m ap bat pou tout kò yo pran, epi tou m ap mase cheve a delikatman, paske mwen gen yon swen pwoteyin ladan l, m pa ka fè twò gwo efò sou li pou m pa rache yo. Ok, lè m fin pase nan tout kò cheve m, m ap fè yon vaniy, epi m ap pran nou talè paske m pa ka fè tout devan kamera. Guys, kòm nou ka wè kijan cheve m reyaji anba pwoteyin nan, cheve m vrèman rèd, epi bouk mwen yo rete defini. Ok, m ap fè sa sou tout cheve m, epi tou m ap mete, lè m fini nèt, m ap mete yon mouchwa jan m konn abitye fè a, m ap mete plastik sou cheve m, epi m ap pran nou lè mwen pral retire yo. Yes, kòm nou ka wè, mwen te gentan fini, mwen pase yon bon kou tan avèk li sou cheve m. Kounye a mwen vin retire l pou m ka montre nou kijan cheve m ye apre sa. Ok, nou kapab wè, mwen detrese yo. Sa k fè m detrese yo, se paske mwen vle montre nou rezilta a. Si m pa t ap montre nou, m t ap trese cheve m. Si m pa t ap filme, mwen t ap trese, mwen t ap la rense cheve m pa seksyon. Mwen t ap rense yo ti kal pa ti kal pou cheve m ka pa anmele. Paske lè w fin fè pwoteyin sou cheve w gen fèb powozite. Mwen di nou sa deja guys, li vrèman fè cheve w rèd, li vrèman fè cheve w gwo nèg. Donk ou menm, si w ap fè l lakay ou, ou pa gen pou filme anyen, ou pa gen pou fè anyen, mwen t ap konseye w pito rense cheve w pa seksyon, konsa w ap diminye kas sou cheve w, w ap diminye ke yo mele sou cheve w. Mwen fin detrese tout cheve a la, kòm nou ka wè, cheve m vrèman lou. Ok, nou kapab wè cheve m vrèman lou, men yo pa mele paske mwen te bat pou m te demele yo avan menm mwen te mete pwoteyin nan sou cheve yo, sou cheve m. Si w pral mete pwoteyin sou cheve w, mwen konseye w se pou bat pou demele cheve a anvan. Depi lè w ap fè yon pre-poo oubyen w ap fè yon ben dwil, nenpòt sa w ap fè pou cheve w la, m t ap konseye w pou demele l la avan menm ou mete pwoteyin nan sou yo. Paske lè w vin mete pwoteyin nan sou yo, si w al eseye demele yo jan yo ye a la, san w pako idrate yo, se kase w ap kase yo, guys. Yon fason aske pou nou pa di m te ba nou yon tretman, li te fè cheve nou kase, li te fè cheve nou dis, li te fè cheve nou dat. E tretman pwoteyin yo, sa yo fè, yo fè cheve a lou, yo fè cheve a rèd, yo fè cheve a ogmante de volim. Aprè, si w pa konn kijan pou jere cheve w lè w sot met pwoteyin sou li, w ap regrèt ou te fè l, epi cheve w ap kase. Se sa k fè, li pa rekòmande pou moun ki gen fèb powozite menm jan avè m yo mete pwoteyin plizyè fwa sou cheve yo. Se sa k fè nan kalandriye m nan, w ap wè se yon sèl fwa mwen fè swen pwoteyin pa mwa. Kòm nou ka wè guys, kounya mwen te fin lave cheve m, mwen te ba l rens. Nou wè jan cheve m reyaji, nou wè jan cheve m ye, cheve a gonfle, cheve a parèt gwo nèg. Malgre jan m ap manyen l nan la timoun, e paske nou p ap manyen l, nou ka panse cheve m soup, cheve m pa vrèman soup. Kounye a mwen pral benyen, apre sa pou m ka kouri al idrate yo touswit, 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 touswit. Sa m fè, mwen kouri trese yo paske m sispèk si m al benyen m kite yo konsa, li p ap bon pou mwen, l ap rèd anpil. Paske nou konnen m te detrese l pou m te ka montre nou kijan cheve m reyaji. Ou menm si w ap fè tretman pwoteyin ou lakay ou, ou pa gen pou w ap filme, ou pa gen pou anyen, m ap konseye w pou rense cheve w pa seksyon, pou fè tout bagay pa seksyon. Konsa w ap evite yo mele e w ap evite mwens kas. Ok, mèsi avèk ou menm ki t ap gade videyo a, mèsi avèk ou menm ki pral pataje l avèk yon zanmi ou yon fanmi ou sou tout rezo sosyo yo. Pa bliye al pran pwodui yo nan Chou Black Beauty, itilize kòd mwen an ki se Kati01 pou ka gen 10% rabè, ou p ap regrèt. E nenpòt dout ou te ka genyen sou Chou Black Beauty, ekri m, m ap retire dout ou a pou ou. Ok guys, se la m ap mete fen avèk videyo a. M ap di nou babay, a trè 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 vit pou yon lòt videyo. Ciao, hasta luego, bye bye.